Nan prizon nan Fort de Joux, yo dekouvri Toussaint Louverture ki mouri sou yon chèz. Jodi a, 9 avril 1994, raple nou 7 avril ki se jou lanmò Toussaint Louverture. Se pou sa nan rankont nou aswè a, m ap envite tout pèp ayisyen an rantre anba limyè listwa nou pou nou gade Toussaint Louverture. Gade kouman l t ap fè listwa nan tan pa l, pou n konpare l avèk jan nou menm, jenerasyon jodi a, n ap fè listwa, pou anvan nou deplase kite stadyòm nan, pou n wè kouman listwa peyi n nan ap mache, kijan n ap oryante l, kijan n ap fè l vin bèl jan zansèt nou yo te vle l. Toussaint Louverture, lè l te fèt, li pa t nan menm kondisyon avèk tout kalite esklav. Yo te konn bat esklav yo, drese yo tankou chwal, paske te gon lespri chwal nan tèt kolon k t ap drese yo a. Esklav yo pa t chwal. Esklav yo se te moun. Toussaint Louverture grandi ak chans ke yo pa t konn bat li tankou lòt esklav yo. Se te yon nèg ki te entèlijan. Yon nèg ki fizikman pa te ni wo ni gwo. Li te tèlman piti, li te tèlman mèg, yo te rele l Batra Fat, Baton Fatra. Men, si Tousen te piti, tankou Ayiti ki piti, ni youn ni lòt pa te janm pitimi sangadò. Se piti n piti, nou pa pitimi sangadò. Pou nou konprann kisa Tousen t ap viv pi byen, ann nou sonje kouman jou ki te mwa jiyè plito 1791, yon mwa avan premye gwo revòlt nèg nwè ki te reyisi, ann sonje kouman sa te rèd. Yo te konn pran esklav yo, fouye twou, mete yo tou vivan, kite tèt yo parèt deyò, mete siwo nan tèt yo, bat yo pou chen kapab manje yo. Sou plas Okap, yo te konn fizye yo, kite kadav yo la pou fè moun pè. Yo te konsidere esklav yo tankou pwopriyete prive. Nan tèt kolon yo, esklav yo pa t moun, se te bagay, se te pwopriyete. E se nan konsa, yon mwa avan premye gwo revòlt 1791 lan, Boukman parèt alatèt yo, esklav yo pran desizyon pou yo revòlte nan mete dife, nan masakre, pou yo kapab soti nan move kondisyon. Lè sa a, kolon yo pa t vle kwè, yo pa t panse ke esklav yo ta kapab fè yon gwo revòlt. Yo te meprize esklav yo twòp pou yo te panse esklav yo te gen dignite ak kouraj pou yo leve kanpe. Se te byen konte, mal kalkile. Èske revòlt 1791 lan te reyisi? Wi ou non, èske l te reyisi? Èske esklav yo te kase chenn? Èske yo te leve kanpe? Wi, pou defann dignite yo, pou prepare dignite pa nou, yo te leve kanpe. Toussaint Louverture nan moman. Madan Bayouk, se te yon gran dam, yon gwo kolon ki te gen anpil tè. Pandan esklav yo ap boule, kraze pou yo kapab kase chenn, Toussaint Louverture li menm, li te òganize l pou l te bay blan sekirite. Se konsa Toussaint t ap pwoteje Madanm Bayou. Te gen esklav ki te dakò avèk Toussaint pou yo bay blan sa yo sekirite. Aprè yon mwa, Toussaint Louverture santi fò l chanje, fò l rantre nan bann esklav yo pou l batay ansanm avèk yo. Li te gen 48 an nan moman sa a. Se konsa Toussaint Louverture rele Madanm Bayou, li bay frè pa l Paul manda pou akonpanye l avèk rès fanmiy li pou mennen l Okap. Tou sa paske Toussaint Louverture se pa yon moun ki te gen lahèn nan kè l pou pèsonn. Se pa yon moun ki te renmen fè mechanste kont pèsonn. Se yon moun ki te genyen kè, se yon moun ki te gen tèt, se yon moun ki te gen lespri. Si li pa t fè Madan Bayou abi, si l te ba l pwoteksyon, se paske l te wè Madan Bayou te byen konpòte l avè l. Men si Toussaint Louverture chanje pou l al rankontre tout lòt esklav yo, se paske l te wè frè l yo t ap pase tray anba lòt kolon blan yo. Se yon nèg ki renmen jistis, li pa ka sipòte moun ap fè moun abi. Toussaint Louverture, lè l rantre nan bann nan, te genyen de lòt gwo chèf. Se te Jean François avèk Biassou. Jean François te entèlijan anpil. Li pa t janm aksepte pèdi batay. Biassou se te yon tafyatè. Li te renmen ti gwòg li anpil. Se nèg, li pa manje anyen k frèt, lè pou l frape, l frape, l pa konn danje. Toussaint al fè tèt kole avèk Biassou e ansanm yo kòmanse batay pou yo kapab kase chenn lesklavaj. Tranch istwa sa a ba nou anpil leson. Li montre n kijan jodi a an 1994, menm jan pou yo te kapab kenbe zansèt nou yo nan lesklavaj, yo te antere yo vivan, kite tèt yo deyò, fè chyen manje yo. Se konsa jodi a, nouvo kolon yo ki se poutchis, konplis poutchis ki pa an Ayiti tou, yo fè konplo, yo fè konplo jiskaske nan Site Solèy an 1994, yo kapab touye frè n, kite kadav yo atè jis kochon manje kadav yo. e pou pase nou nan betiz, olye yo arete kriminèl yo, yo arete kochon yo. Listwa sa a, li sanble tankou de gout dlo. Se pou sa nou menm jodi a k ap fè listwa, nou menm jodi a ki gen yon peyi, nou pa kapab bliye zansèt nou yo, nou pa kapab bliye Tousen Louvèti, nou pa kapab bliye responsabilite n, nou pa kapab bliye kouman Tousen li te bon avèk moun ki te bon avè l, men l pa t aksepte pou yo pase chenn lesklavaj nan bra frè l san l pa leve kanpe. Ayibobo pou pèp ayisyen. Ayibobo pou jenès peyi Dayiti Toma. Èske nou se yon pèp ki pa gen peyi? Yon pèp ki pa gen peyi, se yon kokoye san nannan. Èske nou se yon pèp ki pa gen listwa? Yon pèp ki pa gen listwa, se yon kokoye san dlo. Èske nou gen nannan? Èske nou gen dlo? Lè m gade kijan nan Boston aswè a, nou rankontre antre nou, malgre diferans ki gen antre nou, sa fè m sonje kouman Tousen te oblije mete men l nan men Byasou, malgre diferans tanperaman yo te genyen. Sa fè m sonje kouman Tousen te oblije mache avèk anpil lòt zanmi blan malgre diferans yo te genyen. Konseye Tousen se te yon blan k rele Vensan, yon blan k rele Paskal, zanmi Tousen se te yon blan k rele Lavo. Menm jan nou menm jodi a nan Boston, nou gen zanmi ameriken ki la avèk nou, ki pa tankou yon seri de lòt zanmi, men ki se lòt kalite zanmi. Like our forefathers, we welcome your solidarity when you want to work with us against slavery, against dictatorship, against misery, for freedom, for peace, for justice, for democracy. If you do that, you are our friend. If you don't do that, if you don't do that, you are just so-called friend. Si Tousen te kapab gran pou l mache avèk blan k vle mache avè l, jan pèp ayisyen ki gran dakò mache avèk blan ki vle swiv li, pèp ayisyen jodi a di, sa nou vle se pa sinistre, sa nou vle se solidarite pou kriminèl k ap touye moun ann Ayiti bay tè a blanch. Si nou se zanmi pèp ayisyen, se pou nou koute vwa l, pou nou respekte l. E kòm pèp ayisyen respekte tèt li, li pa parèt ak yon kwi pou l vin mande sinistre, li kanpe ak dinyite l pou l mande solidarite, menm jan l te kanpe pou l te fè san l koule isit pou l te kapab libere Lèzetazini.